ke te gen randevou ki te gentan kase dan Pòtoprens. Efektivman, ou rantre nan Pòtoprens, men sa pa anpeche ke moun yo toujou mobilize, moun yo toujou genyen on lanmou pou Guy Philippe. Mwen ta renmen Guy ou di nou, ou eksplike nou, ou petèt ban nou de lide. Kisa k eksplike nivo, bon, e konsa pou m di l, nivo lanmou sa, nivo apresyasyon sa, e atant, gwo, gwo kokennchenn atant ke moun yo genyen de ou, se kòmsi chak fwa Guy Philippe pral pale, se plis kon levanjil, e moun yo bezwen konnen kisa Guy Philippe pral di, enben aswè a, mwen menm, mwen di tèt mwen, e fòk bò kote pa m tou, mwen gentan gade e rele pou m di, Guy, sa k fè moun yo, selon ou menm, kwè nan ou? Sa k fè moun yo rete ap tann ou? Sa k fè, selon ou menm, moun yo di tèt yo, ou se on eleman d'espwa e ou se on eleman ki ap pote on bagay pou yo? Selon ou menm, poukisa? Bon, Guerrier, ou konnen nan ki eta peyi nou ye, kòman pèp nou ap tann yon chanjman depi lontan. Bon, mwen menm, mwen pa ka di poukisa moun yo, paske se pa mwen ki moun yo, men sèl sa m konnen, kòm moun, kòm Ayisyen, kòm moun ki renmen peyi l, mwen toujou eseye di verite e toujou eseye pale avèk kè m. Lè m pale, m pa pale tankou pou m fè moun plezi. Mwen pale pou m di peyi m e pèp mwen, men ki pwoblèm nou genyen, men kijan m wè l, epi kijan n kab sòti ladan l. E jan m toujou di l, mwen, mwen pa gen mèt, m pa gen chèf. Se sèl pèp mwen ki chèf. Tout sa m fè, se nan sèl entansyon pou m fè ke peyi m, ke pèp mwen, vin pran yon souf, vin rale yon souf. Donk, se sa m ap fè depi m rantre, Guerrier, bagay yo pa fasil. Gen anpil moun ki kritike m konnen, gen moun ki enpasyan e m konprann, paske gen moun ki pa ka tann, menm près Ayiti a, ayisyèn nan li menm, e nou konn kòman l ye, l pa jwe wòl li. Ayisyen, sosyete a pa jwe wòl yo, yo pa ede vrèman pou batay, jan pou yo ta batay pou nou retire Ayiti, ki fè ke pafwa bagay yo pran plis tan ke nou kab. Ou sonje Guerrier, menm ou menm, nou te konn di ke Guy Philippe se yon blofè, Guy Philippe se yon revolisyon pèpè ke l ap pwone, Guy Philippe pa sou fè anyen. Men erezman pou mwen ke pèp mwen toujou konprann ke batay ke nou rantre a se yon batay rèd li ye. Se yon batay ki gen yon sistèm anfas nou ki pa vin jwe. E mwen m vin ak tout kè m, tout nanm mwen, tout fòs mwen, tout vi m, m vin mete l sou tab la, m di pèp la, m pre pou m fè sakrifis la pou li. Erezman l konprann mwen, erezman l konprann nou, e se sa tou k ban m tout fòs, tout kouraj, e k bay tout ekip mwen, paske m pa pou kont mwen, m gen yon ekip, ki ban nou tout kouraj sa, tout fòs sa, pou nou kontinye batay e wè si n kab rive mete atè pwojè ke anpwè nou, Jean Jacques Dessalines te genyen pou Ayiti. Jisteman, se de sa n pral pale la jodi an, se de sa n pral pale jodi an pou n kapab gade kouman n ka soti. Men ann fè trè rapidman on retwospektiv. Ann retounen an fevriye, piske yo anpil de moun ki te efektivman konstate ke w te kenbe pwomès ou, ou te di w ap antre Pòtoprens, ou rantre Pòtoprens. Men pou moun sa yo, atant lan pa t konble. Guy, ki sa k te pase menm efektivman ki fè ke jan anpil moun te swete, jan anpil moun te an atant, nou pa t rive atenn objektif lan? Èske te gen yon pwoblèm kèlke pa? Te gen yon mank de planifikasyon? Èske te gen kout ba? Ki sa bagay la te ye? Pa bliye, Guerrier, ke mwen menm, Ameriken, o non de la demokrasi, te kidnape m malgre m te yon senatè an fonksyon selon konstitisyon peyi Dayiti. Etazini Damerik, avèk sistèm nan, konplis li yo an Ayiti, te kidnape m e mennen m e mete m nan prizon pou m fè plis ke 6 an, 7 mwa anndan yon prizon, san ke yo pa janm kab montre yon prèv de kisa yo te repwoche Guy Philippe. Sa m di a, mwen di l, ou kab fè, se jounalis ou ye, nenpòt jounalis kab fè l, al gade, al wè, w ap wè kijan nèg yo pran m, yo eseye elimine m, e yo di l avèk bouch yo. E lè m di yo di l, al gade le 5 septanm 2023, kisa ansyen anbasadè James Foley avèk ansyen atache dafè ameriken Luis Moreno di nan jounal Miami Herald. Pou ki rezon ke yo pran m, yo retire m sou sèn politik la, paske sèlman yo pa gen kontwòl mwen, e yo panse ke m bezwen fè Ayiti tounen yon peyi ki pa sou kont e sou kontwòl Etazini Damerik. Yo klè, E yo di l. Donk, anpil moun t ap tann lè m rantre. Anpil moun te anvi wè yon chanjman. Paske bagay la te rèd. Ariel Henry, depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, pran kontwòl peyi a e ap fè sa l vle, jan l vle. Tout moun te dakò. Oubyen, moun ki pa t dakò yo, pa t gen ase kouraj, ase fòs pou yo defye e challenge mouvman Ariel Henry a, pouvwa Ariel Henry a. Jiskaske n vini. Nou vini, nou di pèp la, e pèp la sonje ke mwen menm Guy Philippe, depi 2003, 2004, anpil moun, kèlke moun k ap pa t dakò avè m, men tout moun konnen lè m di m on pawòl, m kanpe dèyè l. Tout moun konnen lè m di m ap fè on bagay pou pèp e nan non pèp mwen, m ap fè l. E jiskaprezan, pa gen on moun ki kab di Guy Philippe te janm travay pou on bagay, pou l te jwenn on bagay pèsonèl. Tout sa m fè se pou peyi m. Tout sa m fè se pou pèp mwen. E lè m di sa, m di l depi 2002, 2003, tout lè, tout jan. Ou sonje m te kòmandan lapolis. Ou sonje m te gen anpil pouvwa nan peyi Dayiti. Men lè gen de bagay ki fèt ke pa sipoze fèt, mwen kanpe, m pran desizyon m e m di non. Se pa sa enstitisyon polis la sipoze ye. Se pa sa k pwojè Ayiti a. Jiskaske m al an egzil. Donk lè m rantre, mwen te nan prizon, m wè peyi m, m wè jan bagay yo rèd, m wè ensekirite, jan ensekirite ap galope. E m te deja anonse, m deja di yo, nan yon entèvyou m te gen ak jounalis, men ki bò peyi a prale si n pa pran men nou. Men nan kisa, men ki jan bagay gang k ap nan peyi a, moun, jenn gason, jenn fanm k ak zam ap rive, si nou menm kòm Ayisyen, nou pa pran responsabilite nou, non sèlman avèk Leta tou pou n di yo fòk yo frennen koripsyon, elimine koripsyon, eseye wè si yo kab rive nan katye popilè yo, pou yo bay moun yo yon souf, pou yo ba yo yon espwa. Men ki kote n t ap rive? Sa rive wi. Donk gen moun ki sonje, gen moun ki t ap tande. Lè mwen rive fevriye w ap pale a la, apèn ke m te Ayiti. Apre setan apeprè ke m pa t la. Men m te gen de zanmi, te gen de zalye, gen de moun ki vini k parèt nan batay la ki di wi, yo la, men kisa yo genyen? E yo pwomèt ke yo ap la pou yo batay avèk pèp la. Malerezman, malgre tout pwomès ke moun ki te la deja yo, swa avèk tout te genyen pou m pot chanjman, mwen bliye ke fè, so ki anpil ki kenbe ke n ye. Mwen m pa vin la pou m pale moun mal. M pa vin la pou m pale blan mal. M vle pou m klè ke pou tout moun konnen ke mwen m pa gen ankenn pwoblèm avèk ni Ameriken, ni Larisi, ni Lachin, ni Lafrans. M pa gen pwoblèm ak moun. Tout batay pa m se pou m ta wè ke Ayisyen viv tankou moun. Pou pèp mwen kab rejwenn yon ti dignite kòm moun. Pou yo trete n kòm moun, kèlkeswa kote n ye. Ke n Chili, ke n Etazini, ke n Sendomeng, ke n an Frans, toupatou. Pou yo rekonèt nan Brezil, nan tout kote ke Ayisyen se moun. E sitou lè nou sou tè pa n nan. Fòk non sèlman nou fè Ayiti vin tounen yon ti kote ke Ayisyen ka santi l alèz pou l viv, pou Ayisyen k ap viv e pou Ayisyen ki deyò yo ka retounen lakay yo, si sa se volonte yo, si yo vle tounen lakay yo. Men malerezman, malgre tout anpil pwomès ke nèg te fè yo an Ayiti, malgre tout sa nèg te di m, paske m te fè setan kanmenm m pa t la, avèk tout foug mwen, tout lanmou pou peyi mwen, tout anvi fè chanjman an, mwen pran yon bato nan de kondisyon difisil, yon ti bato, nan de kondisyon difisil m rantre Pòtoprens pou m onore pwomès mwen, pou m montre pèp la ke m pa nan manti avè yo, m te di yo m t ap Pòtoprens, e le 7 fevriye m ap la. E m montre yo ke m la. Men malerezman lè m rive, tout moun ki te pwomèt, tout moun ki te di yo t ap la avè mwen pou fè manifestasyon sa a, pou kraze, deboulonnen pouvwa Ariel Henry a, tout rale kò yo. E mwen menm mwen poukont mwen nan Pòtoprens, e se Bondye, Bondye sèlman ak sa n pa wè yo, ak zansèt nou yo ki sove m jou sa a. M te dwe mouri. M pa mouri. Men gen anpil zanmi, anpil Ayisyen ki te kwè nan pwojè a, ki te anvi wè yon lòt Ayiti, ki bay vi yo e ki mouri. E anpil ladan yo tou, ki jounen jodi a la, ki pa t fè anyen ki te menase okenn moun, lavi okenn moun. Sinon ke yo te sòti pou te al manifeste ak pèp yo nan Kanapevè, nan tout lòt kote, ki nan prizon jodi a la. Ki nan prizon jodi kan n ap pale avè w la. Yo nan prizon toujou. Okenn moun pa kab di anyen pou yo, okenn moun pa vle di anyen pou yo. E moun ki asasinen yo, yo tout konnen yo. Se lameri Petyonvil. Tout moun konn sa. Ke lameri Petyonvil enplike nan asasinen e mesye Bsap sa yo. Moun ki asasinen yo, se nèg ki te nan sekirite rapwoche Ariel Henry. Tout moun konnen yo e la, jodi a la, y ap jwi de tout bagay yo t ap vòlè e de tout privilèj yo te genyen sou Ariel Henry. E sosyete a dakò. Sosyete a pa di anyen. Bon, antouka. Jodi a la, Guerrier, si nou pa debake 7 fevriye pou n fè manifestasyon ak pèp la, pou n deboulonnen, paske tout moun konnen kantite moun ki ta pral nan lari sa. Pòtoprens te mobilize, tout moun te mobilize, tout moun te wè bagay la, moto, tout bagay. Petyonvil, Kanapevè, Dèlma, tout kote te mobilize pou nou fè bagay la. Pouvwa 100 fwa ni lwa a, sou lòd anbasad amerikèn, asasinen ti mesye BSAP yo, pou yo voye yon egzanp, yon mesaj klè ke yo prè pou yo asasinen plizyè lòt moun. Kounya. Mete yon M50, mete yon M50, yon M50 wi, yo pa gen zam swadizan pou yo batay avèk moun ki gen zam wi, men yo mete yon M50 nan pèlren pou ap veye moun ki pral nan manifestasyon pou asasinen yo. Oka ou yo ta gen, ta nan yon machin blende, yo mete zam ki kab pèse machin sa yo, ki kab panike machin sa yo, pou yo asire yo ke yo asasinen tout moun ki mande chanjman. Ki fè ke jou sa, 7 fevriye a, jan n te planifye l la, nou pa t kab nan lari a. Jan n te planifye l la, pèp la pa t kab manifeste mekontantman l e deboulonnen sistèm nan. Jan nou te panse l la, yo fè nou pran reta. Se reta ke nou pran. Nou pa bay legen. Batay pou sove yon peyi mande sakrifis, jan m toujou di l la. Pa panse ke paske 7 fevriye 2024, nou pa t kab vrèman vre fè sa n te vle a. Paske sistèm nan montre ke l pre pou l asasinen, pou l kraze, pou l touye. Pa panse ke n bay legen. Nou la toujou. E n ap batay. E n ap batay. Chak segonn. 22 jou. Trè byen. 22 jou apre 7 fevriye, swa le 29 fevriye, Ariel Henry pral twouve l nan difikilte pou l retounen nan peyi a. E ou pral jwenn non Guy Philippe k ap remonte sou tab la ankò, men fwa sa a avèk yon alyans. Yon alyans avèk pitit lidè pitit Desalin nan, la n ap pale de Jean Charles Moïse. E te k ankò yon lòt kote popilasyon an kwè, popilasyon an ap tann, ap espere. Men, d'un coup, nou vin santi ke alyans lan li pral kraze, piske anpil moun te panse 2 mesye sa yo si yo met tèt yo ansanm, enkliyan Claude Joseph, ta pral genyen yon rezilta k pral bay. Fò m di w Guy, aswè a se kanmenm yon entèvyou pou listwa e pou laverite. Mwen menm tou m ap aprann konnen jodi a e konprann dimansyon e anfèt afinite ke moun, lopinyon devlope ansanm avèk ou. Men di nou pou listwa e pou laverite, èske se te yon antant nou fòmèl ou te fè avèk Jean Charles Moïse oubyen se te konjonktirèl piske dan lespri nou tou de te swete ke Ariel ale kounye a yon pouvwa palè a te vid, primati te vid. Kisa k eksplike ke nou vin pran yon dezyèm fòm dechèk, paske echèk lan se pou ansanm de moun sa yo ki depi novanm 2023 kwè ke Guy Philippe se moun ki pral ede yo soti an. Dezyèm epizòd nou aprè depa Ariel, kisa k pase menm Guy Philippe? Nou pa ka di ke m te fè alyans avèk ni Moïse Jean Charles ni Claude Joseph. Batay ki t ap fèt la, se t on gwo batay li ye. E depi m rantre, mwen toujou di l, e se pa kounye a m di l non, ke m pa gen alye. M gen on sèl alye, se pèp mwen. Pèp mwen se sèl alye m. On moun ka anvi wè on mouvman, l anvi redore blazon l, l anvi fè on kòb, li rantre anba nou. Nou pa Bondye. Nou pa kab konnen kiyès ki bon, kiyès ki pa bon. Tout moun ap vole, marengo ap vole, ou pa konn sa k mal, ou pa konn sa k femèl. Moun yo di yo renmen Ayiti, yo prè, yo vini pou yo kolabore. E, anpil moun te rele m, dè moun nan dyaspora tout kote di, atansyon, nèg sa yo se raketè, nèg sa yo se. Men mwen, mwen panse ke fò n kab toujou bay tout moun chans yo pou yo pwouve èske yo bon, èske yo pa bon, èske yo renmen peyi yo, èske yo pa renmen peyi yo. Sitou nan yon batay konsa, kote nou anfas yon sistèm ki pwisan, kote n bezwen moun pafwa ki pou kanpe ansanm avè n pou n avanse. Moun yo vini, yo ba w tout bèl pawòl, yo di w yo vin pou batay kont sistèm nan, pou kraze sistèm nan, deboulonnen sistèm nan. Nou menm, nan mouvman revolisyon an, nou aksepte mache avè yo pou Ayiti. Men malerezman, yo dezonore tèt yo. Se yo ki dezonore tèt yo. Se pa nou ki dezonore tèt nou. Nou menm nou te klè, nou te gon plan. E jiskaprezan nou gon plan pou nou retire Ayiti nan sa l ye a la. Yo te di yo aksepte, yo dakò. Yo te di yo dakò ke se sèl jan. Sitou nan yo k ap di ke wi blan se menm bagay nou te konn tande 89, 90, e rejim sa a se li k pa bon, blan se peche mòtèl, epi aprè ou wè kòman yo sal tèt yo, yo avili tèt yo, yo pwostitiye tèt yo avèk blan. Se sa k pase n. Nèg sa yo pwostitiye tèt yo, yo vann tèt yo, genyen pou djòb, genyen pou lajan, genyen m pa konn pou kisa, pa pè, pou yo kab toujou kenbe ti privilèj, ou dimwens pou blan an pa retire ti viza yo, ti bagay yo. Yo dezonore tèt yo, yo trayi pèp ayisyen an, yo rantre menm jan zòt te rantre nan akò tripatit an 2004 pou yo te kraze mouvman pèp la, yo rantre nan yon antant avèk caricom, anbasad amerikèn, anbasad de Frans, pou yo bay moun yon gouvènman 9 tèt. Se yo ki dezonore tèt yo. E se yo ki ralanti batay pèp la. Donk jodi a ke youn pa vin pran pòz je chèch yo, pou ap pran pòz wi, se pa fòt tout moun te konnen. Kèlkeswa moun ki rantre nan tip de pouvwa sa a, ke tout moun te konnen ke se caricom sou lòd Etazini Damerik, anbasad amerikèn, ki met pouvwa sa a sou pye. Ou te rantre ladan l, konnen w se yon trèt a la patri. Ou konn sa w te vin fè la. Ou vin kraze peyi a pou blan, pou privilèj, pou ti konfò. Ou bliye tout sa pèp nou ap pase, ou bliye tout sa peyi a ap pase. Donk se nèg yo ki dezonore tèt yo. Sa k fè nou menm, mwen menm Guy Philippe, m rete rèd, m rete dwat nan sa m pwomèt pèp mwen. Wout la pa fasil. Gen nèg ki pran gwo pòt la. Paske l pi fasil pou antre nan gwo pòt la. Pòt pèdisyon an, pòt koripsyon an, pòt tchoul la. Paske 2 syèk n ap fè sa. Nou menm nou aksepte, n deside pou n fè sakrifis, pou n eseye rantre e mennen pèp la pase nan pòt piti a, ti pòt ki pa gwo a, men ki kote k ap mennen pèp la nan bonè li. Se la a nou menm nou kanpe. Donk li pa yon echèk pou nou. Se yo ki echwe. Yo kab nan pouvwa jodi a wi. Yo kab ap fè kòb jodi a wi. Men èske yo gen lanmou pèp la? Èske yo gen respè pèp la? Èske pèp ayisyen nou menm nou respekte moun sa yo? Pa gen moun ki respekte yo. Pa gen moun ki wè yo de mon oeil. Gade eta yo ye. Kraze yon peyi. Donk ou di se yon dezyèm echèk, mwen m pa pran sa yo okenn echèk. M panse ke se dè eksperyans ke nou fè nan batay pou nou retire Ayiti nan sa li a la. Li t ap echèk si nou menm nou te kanpe epi nou trayi pèp la. Li t ap echèk si nou menm nou te di pèp la nou pa kab ankò, nou p ap rive. Mwen m vin di pèp la n ap rive. Nou gen yon plan. Plan an klè. E n ap rive avèk ou san yo. Yo fè wout yo, kite yo. Men on jou tout nèg k ap kraze peyi Dayiti, tout nèg ki vann dignite peyi pèp nou, tout nèg k ap imilye pèp nou, ki aksepte ke y ap imilye pèp nou, tout moun sa yo ki vòlè tout sa k vin pou peyi a, tout sa k te kab ede n jwenn wout nou, nou di yo, yo gen pou yo jije devan tribinal pèp la. E y ap jije devan tribinal pèp la. Donk jodi a la yo kab kontan, yo devan. Men rira byen ki rira le dènye. 8 mwa aprè, 8 mwa anviwon aprè enstalasyon CPT 1, e nominasyon Garry Conille kòm premye minis, Garry Conille sèlman kèlke mwa, 4 mwa kòm premye minis, nouvèl nominasyon an ranplasan de Garry Conille e Alix Didier Fils-Aimé. Di nou Guy, w ap gade CPT a a distans, w ap gade aksyon yo, trè rapidman, selon ou menm, kouman w wè 8 mwa CPT a, m pa pral oze pale de bilan, men konsta pa w, 8 mwa aprè. Se konsta pa m, se konsta nenpòt, konsta nenpòt jèn ayisyen, ayisyen k ap gade moun yo, se menm konsta n k ap fè. Se yon echèk total, sou tout fòm. E CPT a li menm, se pa yon echèk pou li paske li te konn pou sa l te vini. Moun ki te nan CPT yo pa t vin fè anyen. Men nou menm kòm pèp k ap gade, nou di bon, gade yon echèk. Men yo menm yo konn sa yo vin fè. 9 prezidan e Guerrier. Bon, Ayisyen menm yon katèl majistra 3 manm pa ka fonksyone, pou blan an vin la li enpoze 9 prezidan. E ki moun li pran? Se 2 moun ke l resikle, ki te deja nan politik la, ki kontribiye nan kraze Ayiti, nan vann souverènte nou, li pran 9 ladan yo, tout sektè mafya peyi a, tout sektè k ap kraze peyi a depi dè deseni, li pran yo e l di mesye, mwen ban nou pouvwa. E l pran 9 ladan yo. Ki kote sa ta pral rive? Nou te deja anonse, nou deja di moun men kote sa pral mennen nou. Nou menm, mwen vle pou moun yo raple yo, ke nou menm nan revolisyon an nou vini nou di nou gon plan pou nou rezoli, pou nou jwenn yon rezolisyon kriz la. E nou di yo plan nan se sou 18 mwa. E nan 18 mwa a, n ap pran 90 jou pou nou rezoud kriz sekiritè peyi a. E rès la pou nou met peyi a sou liy li, pou gen bon jan eleksyon, pou pèmèt peyi a li menm chwazi de lidè lejitim, de moun ki pou dirije l de fason lejitim. 90 jou, nou t ap mete sekirite nan peyi a. E mwen di yo, m ap raple w, Guerrier, m pa t la. M pa t nan ame gang, m pa t nan bay gang zam, m pa t nan touye moun, m pa t nan kidnape moun, pa gon moun ki kab pèmèt yo di sa, piske mwen menm mwen te anndan prizon, kote yo te vann mwen. Kote yo te bay blan yo pou mete m deyò paske yo pa t renmen sa m t ap di yo. Donk pa gon moun ki kab akize m ke m te konn nan afè gang avèk okenn moun. Mwen vin la, e se bagay pa m, se domèn mwen, kesyon sekirite, mwen di nan 90 jou m ap mete sekirite nan peyi a. M ap met stabilite. E m te di tout moun, sekirite ak stabilite pa gen pri. Nou p ap kab jwenn Ayiti, nou p ap kab jwenn richès, nou p ap kab jwenn bay pèp nou dinyite ke n ap pale a la, si nou pa kab bay sekirite, si nou pa kab met stabilite, si yo pa kab kreye richès, si moun pa kab vin envesti an Ayiti, si touris pa ka rantre an Ayiti, si agrikilti n pa kab ap fleri. Mwen di yo nou gen plan nan 90 jou. Fè n konfyans. Pèp la dakò. Tout Ayisyen nan dyaspora oubyen an Ayiti dakò. Sof Etazini Damerik, alye l yo ak tchoul yo an Ayiti ki pa dakò. Guy, yo di non, Guy, Guy, yon demi segonn. Kòm ou konstate ke wi, wi. CPT a echwe, ou sot di l, pèp la mobilize, li dakò, e lopinyon dakò, mwen konstate l tou, dyaspora dakò, mwen wè l, m ap viv li. Kounye a, kouman ou menm ak ekip ou, e plis pèp la ou di ki dakò a, kouman ou pral ede popilasyon an soti nan sa l ye la jodi a? 1, 2, 3. N ap koute w. Fò m fè miz an kontèks la. M ap vin di pèp mwen. M pa vin plenyen ak pèp mwen. Mwen menm m toujou di moun, lè pèp ban mwen responsabilite, m pa vin plenyen. Mwen di yo, men ki pwoblèm nan, men kisa n ap viv jodi a, men ki solisyon an. Men pou yo konprann solisyon ke m pral di yo pi devan an, fòk mwen mete fè miz an kontèks la, fò m di yo men ki kote n soti. Men sa k fè n la a. Fòk pèp la konprann sa k fè n la a. Fòk nou di l sa k fè n la a. E sa k fè n la a, se enjerans anbasad amerikèn e alye yo nan kesyon ki gen pou wè avèk politik ann Ayiti. Sa k fè n la a, se petitès, se tankou ti pil ti tchoul ki gen nan klas politik peyi n nan e avèk elit ekonomik nou an ki an grann pati se yon ekip vandu k ap travay pou yon peyi, pou yon anpi, pou yon ekip moun, pou yon ekip alye ki pa vle wè Ayisyen. M pa vin fè ankenn bagay konspirasyon la a. Mwen vin di reyalite, m vin di men ki sa l ye. E tout moun wè l. Ou pa gen moun ki kab di m ke nan 8 mwa pouvwa CPT a, tout moun pa konstate echèk ke m te di k t ap vini an. Pa gen moun ki kab di m ke nan 8 mwa CPT a, ke tout pa vòlè ladan. Pa gen moun ki pa vòlè la, tande. Pa okipe moun k ap di w se 3 nèg sèlman ki vòlè. Tout se vòlè. Si yo pa t vòlè, oubyen yo tout t ap demisyone, oubyen yo t ap egzije nèg sa yo demisyone. Men youn pa kab fè l. Yo pa kab egzije nèg sa yo demisyone. Paske si yo egzije yo demisyone, nèg yo ap pale, e tout moun ap konn ke tout se vòlè. Yo menm yo pa kab demisyone paske mèt yo pa ba yo lòd pou yo demisyone. Enben Guy, se sa, Kote yo ye a la, se pa pèp ki mete yo. Guy Philippe, se kesyon sa m poze a. Le constat étant fait, kounye a on fait quoi? Egzakteman, m ap vini. Men fòk pèp la konprann nan kisa n pran la. Mwen te di yo, jan m te di w la, ke nan 90 jou m ap ba yo sekirite. Blan vini, l di non, Guy Philippe pa ka bay sekirite. Se Kenya k pou vin la. Kan Kenya vini, tout bagay fini. E yo kòmanse fè elòj mesye Kenya yo. Men yo pa janm di n si nèg sa yo, tout kote yo pase an Afrik, yo mete yo deyò tou pou vòlè, pou asosyasyon avèk gang, avèk bandi. Yo di wi, y ap fè lapolis la anfòm la, yo pral ba l tank. Yo bay plizyè machin blende nan lapolis la. Men nou tout wè, pandan ke y ap bay lapolis la machin blende, yo bay bandi zam ki pou kraze machin blende. Sa vle di chak fwa yon polisye rantre nan yon machin blende, se tankou se nan yon sèkèy li rantre. 600 milyon dola ameriken depanse pou yon fòs, kote 600 milyon dola sa a t ap ede nou pwofesyonalize, ranfòse fòs de frap lapolis nasyonal, lame dayiti, bsap, pou n te bay sekirite a nou menm kòm ayisyen. Men tout moun te tande lojik laprès. Fò nou rekonèt li. M eskize mwen, m pa gen okenn pwoblèm ak jounalis. Men laprès tradisyonèl an Ayiti jwe yon wòl nan kraze peyi a. Paske se yo k toujou la pou yo fè pwopagann sa blan, sa patwon yo di yo di. Paske le pli souvan, laprès viv de reklam elit ekonomik nan ap ba yo a. anba sa l ap ba yo a. Pouvwa politik ap ba yo a. Non, laprès, laprès, non, laprès viv de sa partou atravè lemond, piske li pa ka, fò l fonksyone. Se piblisite, se piblisite pou l jwenn, pou l fonksyone. Se plis ke nòmal. Jiska prezan, laprès, si se konsa, si se konsa yo ka jwenn resous yo, l kòrèk. Nan sans sa, yo vann peyi a. Lè yo kòmanse fè reklam, pale de CPT, de 9 manm, de entèl, de bagay, de rans, epi mennen peyi a nan yon twou. Yo fè w konnen ke Guy Philippe ki mande fòk gen yon dyalòg, fòk gen yon amnisti pou depoze zam, se asosye l asosye ak gang. Men, malgre ke tout moun konnen m pa nan gang, tout moun konnen m pa t la, tout moun konnen e pa mwen ki bay zam, tout moun konnen m pa fè kidnaping, tout moun konnen m pa konn youn nan nèg yo. Men m fè yon konsta. E kòm yon moun ki di l vle fè politik, m di pèp mwen, men sa m wè, men ki sa k kab retire nan sa n ye la. Èske w konn konbyen polisye k pa t ap mouri si yo te tande m? Èske w konnen konbyen jèn ayisyen, jèn ayisyèn? M konnen diskou w la klè, e men nou Non, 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 non. Non, tande, tande, m vle, fò m met miz an kontèks, paske m pral ba w solisyon. E fòk pèp la konprann sa m ap di. Non, men pa bliye non, m ap resantre pou w solisyon an, kouman pou n soti la. M ap vini, m ap vini sou solisyon, men fòk mwen di pèp la men pwoblèm nan. M pa gen pwoblèm, m pral mete l pou w byen pou w ka vini egzakteman kote e petèt moun yo t anvi ke w vini an. E se kouman pou n soti la, soti la vle di kisa? Debarase tèt peyi a de gwoup moun sa yo ke w rele, e sa m di w, debarase gwoup moun sa yo, se de lame, ann ale, ou mèt kontinye. Soufre mon ami, fon ti tann. Non, m pa gen pwoblèm, je suis patient, m pasyan. Wè la Guy, Guy nou gen 5 è, kèlkeswa nonb tan an, paske la fò n tou soti aswè a. Ann ale, n ap koute w. Mwen pral di nou, m ap rive, men fò m di pèp la verite a la. Fòk li konprann kisa ak kisa n ap batay, poukisa n rive kote n rive jodi a la. Mwen te bay yon solisyon, e solisyon te klè. Mwen te di yo anpil moun nan lavi yo, anpil chèf leta, anpil òm deta. Paske e pa tout nèg k ap fè politik ki gen yon ti pouvwa ki se òm deta. Lè m di òm deta, se de moun ki renmen peyi yo, ki gen yon vizyon, ki wè yon bagay. Te oblije fè sakrifis lè peyi yo t ap travèse de sitiyasyon difisil tankou jan n ap travèse l jodi a la. Mwen te di yo, se pa mwen ki vin avèk bagay sa yo. Henri IV an Frans te kòmanse l. Nou gen anpil lòt moun, Mandela fè l, nou gen Santos, Kolonbi, apèn sot fè l avèk FARC. Nou rive ke sosyete a kwaze bra l e kite peyi n rive la. Paske tout moun konplis nan sa k rive a la. Tout moun koupab. Ke okenn moun pa vin pran pòz yo la, wi, moi, je n'ai rien à voir avec les gangs. Non, nou gen pou nou wè. Lè sa k te rive Vilaj de Dye a rive a, sa n te fè? Plenyen, joure, anyen, pa gen okenn moun ki di anyen, epi nou pèdi Kafou. Aprè n pèdi Kafou, nou pèdi, n pèdi, n pèdi. E jodi a, de lè m te di yo nan 90 jou n t ap bay sekirite, yo te di non ke blan gon solisyon an. Jodi a Pòtoprens pèdi pi rèd. E jodi a sèl sa k rete pou pèp la nan kapital la e zòn anviwonant yo, se Dèlma 32 a Petyonvil. 3 milyon moun ap viv nan zòn sa a kounye a la. M pa bezwen wè ki blokis ki genyen, ki jan moun ap viv nan ti rès ke yo kite pou yo a. Paske yo pa t vle tande. Paske menm lè yo te konnen sa m t ap di a se te verite, yo twò pè blan an pou yo te kanpe pou yo di non blan, solisyon w bay la pa bon. Blan enpoze n li. Blan mete peyi a nan kawo ke li a la. Nou se sèl peyi nan zòn nan la aktyèlman ke lame pa ka achte zam pou l konbat delenkan. Lame pa kab achte zam ni gen zam pou l ede lapolis e ede peyi l jwenn stabilite. Yo te mete menm bagay restriksyon sa yo sou Rwanda, yo leve l. Te genyen sou Bangladèch, yo leve l. Men an Ayiti nou pa janm gen òm deta, nou pa janm gen moun ki mèt peyi a, nou pa janm gen moun ki pa restavèk, ki pou rive kot blan an, pou rive nan anbasad la, l di blan ameriken, oke nou pa gen pwoblèm, leve restriksyon sa yo, leve anbago sa yo, paske nou bezwen ame polis nou, nou bezwen ame lame, lame pa nou, nou bezwen bay pèp nou sekirite e estabilite. Ki se sèl bagay ki kab bann devlòpman reyèl ke n ap chèche a la. E ki fè ke jodi a la, lame pa fouti gen mwayen ni materyèl ke l bezwen pou l ede lapolis fè travay li. Avèk 600 milyon dola ameriken nèg yo t ap jete chak jou a la, nou t ap rive lwen. Men kòm yo pran n pou de ti visye, de grangou, y ap wè, y ap di w wi, yo pral double ti kat polis, ti kat militè, m pa konn si militè gen ti kat. Si yo t ap touche 15 mil goud, yo pral ba yo 30 mil goud. Epi an grann ponp, se yon gwo zafè. Pandansetan, okenn moun pa kab viv nan peyi a la. Timoun nou pa ka al lekòl. Nou pèdi lise nou. Edikasyon n kanpe. Tout bagay kanpe. Travay kanpe. Menm bagay Hope, lwa Hope, bagay Hope sa, yo retire l kounye a la. Sa pral pi rèd toujou la. Tout bagay p ap fonksyone nan yon peyi. E tout est pour le mieux dans le meilleur des mondes, paske se konsa blan an vle l, se konsa tchoul li yo vle l an Ayiti. Jounen jodi a m vin di pèp mwen, pa okipe moun sa yo k ap gide nou kote y ap gide n nan, k ap mennen nou kote n ap mennen yo. Gade pou nou wè kisa y ap fè dans le monde. Gade pou nou wè elit tankou elit kowonpi e pouri Ayiti yo, gade pou nou wè kijan yo fonksyone. 3 semèn de sela, pa egzanp, tout moun te di w nèg ki sot pran Siri yo se teworis. CNN di nou l, CBS di nou l, BBC di nou l, France 24 di nou l, TV 5 Monde di nou l, teworis. Jodi a nèg yo met grenn yo, yo retire Bashar al-Assad, peyi yo aklame yo, pèp yo kontan, yo, blan an wè l pa kab fè anyen, kounye a sa yo di w, a misye chanje. Ou konn poukisa l chanje? Paske l pa gen riban nan tèt li ankò, li pa gen bab. Yo pa di w anyen non. Yo te di w li teworis li ye pandan 10 an, kounye a yo di w l pa teworis ankò. Li pa gen bab, li pa gen riban nan tèt li. Epi nou tout bat bravo, vwala, vwala, vwala. Donk an Ayiti, pèp ayisyen, mwen vin di nou, ann pa rantre nan lojik sa. Ann pa tande moun sa yo. Erezman kounye a la gen rezo sosyo yo. Gen medya an liy yo tou ki kab ede nou fè sa n gen pou n fè. Jodi a la nou devan yon pouvwa ki ilejitim, ki kenbe yon bagay nan men yo ki ilegalman. Mwen vin di n jodi a, menm jan ak pèp Siri a ki sot fè l la, menm jan ak lòt pèp ki fè l, desten nou nan men nou li. Nou kab chavire nèg sa yo. Pa okipe moun k ap vin di w wi, si w pale fò, si w fè manifestasyon, se bagay, kòman yo rele bagay yo mete yo di a la, bagay sekiritè. Eta dirjans sekiritè. Pa okipe moun. Eta dirjans sekiritè, pa okipe moun sa yo. Y ap kraze peyi a, yo rantre lakay ou, yo vòlè, kounye a yo di w pa di, pa di yo vòlè, pa fè bwi, sinon y ap di w gen pwoblèm. Y ap arete w. Ki jij serye ki kab kanpe pou l di yon Ayisyen, m mete yon manda dèyè w paske w dèyè bòykote pouvwa sa a? Ke w ap konplote pou pouvwa dezòd ilegal k ap kraze peyi sa a? Sou ki baz legal nèg sa yo sou pouvwa a? Nan non kiyès y ap siyen? Nan non kiyès 9 vòlè ap siyen? Èske se nou ki te ba yo manda sa a? Donk y ap siyen nan non anbasad amerikèn. Y ap siyen nan non caricom. Y ap siyen nan non elit pouri e santi k ap met Ayiti nan twou depi twò lontan. M pa gen pwoblèm ak moun ki gen lajan non. M pa kont moun ki gen lajan. M konnen gen ki bon. E pa tout ki pa bon. M pa gen pwoblèm ak moun k ap fè politik non pli. Se pa tout ki pa bon. Gen kèk grenn ou kab jwenn pou fè yon bagay pou retire Ayiti. Ni elit entèlektyèl nou an, ke majorite pouri, se pa tout ki pouri. Genyen toujou ki gen vizyon, ki anvi yon Ayiti, ki vle angaje yo nan yon batay pou sove Ayiti. Men pèp nou, jodi a m vin di nou, se nou k pou fè chanjman an. Mwen, dè le depa, m te di nou, se ansanm avè n mwen ke m t ap fè revolisyon sa a. E revolisyon pa n nan, ke moun pa pè l, se pa yon revolisyon kote se moun nou pral touye, se moun nou pral kraze. Revolisyon pa m nan se yon revolisyon pou yon Ayisyen manje de twa fwa pa jou, pou yon timoun lè l gen laj pou l al lekòl. Revolisyon pa n n ap pale a la, se lopital nou vle pou fanm nou yo pa mouri paske yo ansent, y ap bay lavi a pou. Tande, tande, tande. Non, non, tande, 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 m ap resantre kesyon m nan. M ap vini. Non, non, men tande, depi w gentan rive, tande, depi w gentan rive nan edikasyon, lopital, sèke la w o pouvwa, ou poko o pouvwa. M di w la, moun yo bezwen debarase peyi a de sa. M pral di yo kòman n ka rive. Pou nou rive la, m ap di yo, koute, ki sa k pase, kòman pou nou rive. M ap di l. Men m vle fè yo konprann ki sa k revolisyon, paske gen moun k ap fè yo pè. Kòmsi revolisyon an se yon bagay kominis, yon bagay sal, se yon bagay bandi. Non! Nou vin la pou n batay pou sa k pi fèb yo, sa k pa kab yo. Pou yo jwenn yon chans pou yo viv. Nou vin la pou n batay ki se pou sa k gen kòb yo tou. Pou yo jwenn mwayen, pou yo jwenn anviwònman, pou yo envesti. Pou pèp yo renmen yo. Paske lefètke w gen kòb, nou pa oblije rayi w paske w gen kòb. Ou reyisi nan lavi a, se yon bèl bagay. Men n ap vin di w, men kijan pandan w ap reyisi a, w ka ede retire lòt yo anba nan sa yo ye a, nan salte ke yo ye a. Se sa k revolisyon pa n nan. Pou yo wè n avèk dignite, pou n granmoun tèt nou, pou n pa vin pran lòd nenpòt ti moun k ap travay nan yon anbasad ann Ayiti, keseswa Etazini ou Lafrans, li ka rele yon prezidan de la Repiblik epi l vin ba l lòd. Ayiti se yon peyi souvren. Se revolisyon pa n nan. Pou nou viv souverènte n, pou n viv endepandans nou, pou nou viv li tout jan, ekonomikman, politikman, diplomatikman, tout jan. E se sa k fè jodi a m vin di pèp ayisyen, se nou k ka chanje l. N ap chanje l. Revolisyon an ap travay chak grenn jou k genyen. E mwen menm Guy Philippe pa gen yon jou ki pase ke m p ap travay pou m rive kote m vle rive, pou m bay pèp la, pou m ateri, pou m di pèp la, men sa m te pwomèt nou an. Se sa k fè jodi a m di nou pou nou fè l. Nou oblije gon selil sekirite. Revolisyon an oblije gon selil sekirite. Paske nèg sa yo, delenkan sa yo, yo p ap fè bak devan privilèj yo, yo p ap fè bak devan lòd mèt yo ba yo, e yo prè pou yo kraze peyi a. Mwen vin di n jodi a la, revolisyon ap travay pou l met sou pye e ranfòse selil sekirite l ki pou akonpaye pèp la e ki pou vin di non nou vle pou pèp nou kab soti Grandans, Sid, Sidès, Nip, Nò, Plato Santral, tout kote Latibonit, pou nou rantre Pòtoprens lè nou vle. Nou vle pou timoun nou al lekòl, nou vle viv tankou moun. E pou nou fè jodi a, nou vin di sistèm nan, nou pre pou n batay avè l jan l vle a. Toutotan nou pa konvenki, nou pa deside pou n kanpe anfas sistèm nan, pou n batay avè l jan l vle a, sistèm sa p ap janm okipe n. Se yon sèl bagay yo kwè, se yon bagay yo renmen. Se yon sèl bagay sistèm sa respekte, se lafòs. Sistèm sa pa respekte anyen ankò ke lafòs. E jodi a nou rive nan yon kwen. Pa okipe moun k ap di w eleksyon, p ap gen eleksyon. Pa gen okenn kondisyon pou eleksyon fèt ann Ayiti. E kiyès k ap pral nan eleksyon ak sa yo? Kiyès k ap pral nan eleksyon avèk KEP sa yo ke yo menm yo nonmen ti zanmi pou vin fè dezòd yo? Lè yo potko gen tout pouvwa sa yo, pa t gen 9 prezidan, yo te fè yon eleksyon yo pran 100 pou 100. Ou panse jodi a yo pral fè yon eleksyon? Donk pèp ayisyen, si nou vle chanje nan, chanje kondisyon nou, mwen menm mwen vin mande nou pou nou met gason sou nou, pou nou met fanm sou nou, e pou nou kanpe devan sistèm nan, pou nou avanse sou sistèm nan. E pou nou fè l, fòk nou gen selil sekirite a. Fòk mwen menm, ki la, ki di se mwen ki chèf lidè revolisyon bagay, fòk m mete m nan kondisyon pou m gen mwayen pou m defann nou. Pou m gen mwayen pou m defann sa n ap batay pou li a, sa n ap manifeste pou li a la. Nou pa ènmi okenn moun. Men fòk nou prè pou nou avanse sou nenpòt ki moun si l anpeche ke Ayiti jwenn wout li. Donk se sa, jodi a la m vin di nou, nou kab chanje l, men fòk nou batay pou nou chanje l. E nou oblije batay pou nou chanje l. E mwen, mwen prè. E m anvi, ak tout ekip mwen, batay pou sa chanje. E n ap batay, e n ap fè l. Sa pral depann kijan pèp la reponn, kijan tout sòlda yo reponn, tout Ayisyen serye, konsekan, polisye, militè, bsap, tout Ayisyen ki anvi wè chanjman yo. Sa pral depann kòman nou reponn nou menm. Èske nou prè? Mwen toujou di m p ap kab fè l pou kont mwen. Mwen toujou di m se nou menm ansanm avè m pou m fè l. Jodi a m vin di n mwen vle fè l. Bon polisye yo, bon militè yo, bon bsap yo, bon sitwayen, bon Ayisyen yo. Ann met fòs nou. E ann avanse sou sistèm nan. Si yo vle batay, n ap batay avè yo. Si yo vle dous, yo vle bon moun, n ap pi dous ke siwo myèl. Men si yo vle avanse sou nou, se pou n pi mal ke gèp panyòl. Donk se sèl konsa nou kab sove Ayiti. Se pa nan pale anpil ankò. Pale anpil la fini. Mwen menm Guy Philippe mwen di tout pèp mwen pale anpil la fini. Kounye a se aksyon. Èske n pre? Èske n vle avanse sou sistèm nan? Èske n vle batay ak sistèm nan? Guy, Mwen, mwen Guy, vle. Guy, ban m fè Se yon ti sa m vle egzèsis pou ou. Guy, e se sa m wè. Guy, ban m fè yon ti egzèsis pou ou kounye a la. E tout rezo k an liy yo la kounye a. Nou tout nèt an jeneral. Mete sondaj la kounye a, èske n pare? Alo Henry, Tripotay Lakay, Tak 509, tout rezo a, paske la mwen a on, m a 32 platfòm ki konekte nou, plis tout radyo ki genyen nan vil de pwovens yo ki konekte ansanm avèk nou la. Èske nou pare? Paske m vle bay Guy repons lan kounye a menm avan entèvyou a fèmen. Paske anfèt, moun yo, se pa yo k ap fè premye pa a anvan. Yo vle, menm jan petèt nan tout listwa limanite, ou bezwen yon gid. Pa p leve konsa pou fè l. Men la, pwofesè Michel Soukar ki di klèman, gen de fason ke w pran pouvwa. Eleksyon, ke li menm pèsonèlman konstate sa se yon blòf, eleksyon an li pa posib ditou. Dezyèm bagay li di se revòlt oubyen enzireksyon. Men li plis kwè ke revòlt enzireksyon. Menm sa m te poze l. Mwen te di pwofesè a, moun yo pa gen ren jodi a, moun yo pa gen yon lidè, moun yo pa gen yon moun k ap di yo ann pran devan, m pran devan, ann swiv mwen. Pa gen yon moun k ap kondwi pèp la. Guy mwen m ap di w li e m di w li o non de tout moun kòm lidè dopinyon, jounalis, moun ki ap tande moun yo chak jou, moun yo pare. E dayè, 7 fevriye, moun yo te konfime w e pwouve w ke yo te pare deja. Moun yo pare. Lè w mande moun, lè w di èske l vle a, anfèt moun yo vle deja. Nou kòm la la chez le peuple ki dezi, ki bagay ou vle pèp la fè de plis paske l pare deja? Guerrier, ou di m pèp la te pare 7 fevriye. Tout avan 7 fevriye, gade pou wè konbyen vil, nan tout vil ki gen an Ayiti, komin, nan tout konbyen ki te kanpe. Tigwav te kanpe, Tigwav te kanpe, Wanament te kanpe, Kap Ayisyen te kanpe, Okay te kanpe. M ba w yon dizèn. Mwen ba w yon dizèn ki te kanpe. Kot lòt yo? Nou vle pou tout Ayisyen ki pa renmen sistèm nan kanpe, pa ret lakay nou ap plenyen, pa ret nan salon n ap kritike. Pa gen pou n wè ki pwoblèm lidè, tèl lidè genyen, tèl lidè pa genyen. Si nèg la ap batay pou ou, pou peyi w, pou bagay, ou santi ke l ap batay pou li, kanpe avè l. Se pa paske w pè l ke w renmen l non. Se paske se sa w oblije fè kòm moun. Sispann ak bagay plenyen, grate, ap gade, ap tann bèl mèvèy. Bèl mèvèy p ap fèt si nou tout pa nan batay la. Si nou tout pa nan batay la, nou konn kisa n ap gen, y ap tiye tout lidè n yo. Tout moun ki renmen n yo, tout moun k ap batay pou nou yo, tout ap mouri. Paske sistèm nan fò. Nou vle chanje sistèm nan, jodi a ede revolisyon an. Tout patou, tout kote w ye, lè l bay modòd la, modòd la ap bay. Mwen menm mwen di n modòd la ap bay byento. M ap bay modòd la, mwen menm Guy Philippe, m ap bay li. Mwen vle pou nou tout kanpe lè sa a. Pou nou tout fè sa n gen pou n fè yo. Sinon m ap viktim, lòt moun ap viktim, e n ap tann 100 tan pou n jwenn Ayiti ke n ap reve a. Se nan sans sa m di yo. Anpil fwa m konn tande moun di wi, kòmandan Guy Philippe fò w met pye w atè. Konbyen lidè nan listwa, nan revolisyon k met pye yo atè plis ke mwen? Konbyen lidè? Fidel Castro pa t met pye l atè ditou. Si n ap pale de pye atè. E poutan mwen menm, mwen te Gonayiv, m te Okap, m te Wanament, m te Tigwav, mwen te Jeremi, mwen te Okay. Tout kote pèp mwen bezwen m, mwen te la. Pou m la pou m di yo, ann kanpe, ann batay. M te Pòtoprens, m te Petyonvil. Guy, ban m reprann Jodi a m vin di pèp mwen, mwen m ap tande. Sa pou moun yo fè. Mwen vle di pèp mwen. Èske se lari pou yo pran oubyen manifeste pou manifeste? Mwen di pèp mwen tann modòd la. Mwen di pèp la prepare yo. Mwen di pèp la prepare yo. Ranje tout bagay yo gen pou batay fèt, paske fòk batay fèt. Pa paske nou renmen batay non. Pa paske n anvi wè Ayisyen ap batay ak Ayisyen non, m pa vle wè sa. M pa ta renmen wè sa. Men si sistèm nan kontinye ak awogans li, pou l gen 3 vòlè nan mitan l, li pa menm kab retire yo, pou tout 9 vòlè ap dirije e siyen nan non Ayiti. Si anbasad amerikèn ak tout awogans li e endesans li kontinye rantre nan zafè peyi Dayiti ki se yon peyi souvren, nou vle pou yo konnen ke nou pa bas pou okenn moun. Nou pa tchoul okenn moun, nou pa restavèk okenn moun, nou se Ayiti. E nou vle viv avèk dignite. Nou vle byen avèk tout moun. Mwen di tout pèp la, ranje kò w. Sa w genyen an, prepare l. M pa bezwen konn sa w gen lakay ou a. Prepare l. Ranje kò w. Kèlkeswa jan w ye a la. E lè n bay lòd la, lè n bay enstriksyon an pou nou lage, e byento enstriksyon an ap bay. Byento lòd la ap bay. Pou nou tout, nou tout, si w ret lakay ou pa fè anyen, epi w wè revolisyon an echwe, konn se ou k kraze revolisyon an. Si w ret lakay ou, jou sa a, ou pa ede Ayiti, ou pa ede tèt ou, ou pa ede pitit ou, ou pa fè l pou pitit ou, pou fanmi w, pou peyi w. Si nou wè n echwe, nou mouri, nou menm lidè yo, konn se nou k tiye yo. Pa lachte nou. Paske nou ret lakay nou. Paske nou pa fè sa pou n fè la. Aswè a m vin mande nou. Mwen di nou, lè a pwòch. Lè a prèske rive. Revolisyon ap travay. Revolisyon t ap met ponyèt. Revolisyon an kòmanse gen ponyèt. E revolisyon an di n li bezwen nou. Pou l deboulonnen sistèm nan, e l ap boulonnen, deboulonnen l avè nou. Men fòk nou la, fòk nou patisipe. Kounye a Guy, kouman moun yo kounye a ki anvi batay, ki anvi chanje sistèm nan, men pa bliye jodi a yo gon gwo epe Damoklès sou tèt yo, ki se les gangs armés. Kouman jodi a moun yo pral genyen 2 kategori moun y ap goumen avè yo. Yo genyen les groupes armés, y ap goumen avè yo. Yo genyen yon kesyon de nèg CPT ki gen de lapolis k ap sekirize yo. Kouman jodi a, kisa w ka di pèp la nan sans sa ki genyen 2 epe Damoklès sa yo sou tèt yo? Mwen menm se pa, gen plizyè. Pou lapolis ak lame m ap di n reflechi. Lè y ap ban n lòd pou n al tire sou pèp nou, kraze pèp nou, asasinen moun. Reflechi. Paske pèp pa konn pèdi. Yo kab pran ti tan men y ap genyen kanmenm. E pa gen moun k ap vin di yo pa t konnen. Tout moun ap responsab zak li. Pou bandi ame, jan yo rele yo a, m ap di yo mesye, revolisyon se pou tout Ayisyen. Mwen konnen sa k fèt la, se enjistis sosyal ki fè ke sa k rive yo ap rive toupatou nan zòn defavorize. Leta toujou absan. E lè yon peyi, lè pi gwo gang se Leta, se sa l ap bay kòm rezilta. Mwen di yo ke Leta ke revolisyon ap travay pou li a, lòt Ayiti sa a, tout pitit li ap jwenn asistans Leta, kèlkeswa kote l ye, ann Ayiti ou aletranje. Leta ke n ap travay pou li a ap gen jistis sosyal, jan papa peyi a te vle l la, jan fondatè nou an, Jean Jacques Dessalines, papa nou te vle l la, jistis sosyal la ap vin tounen yon reyalite. Mwen di yo nou pre nan revolisyon an pou nou fè yon dyalòg, pou nou chita, pou nou pale, pou nou bay sètèn amnisti avèk kondisyon, menm jan tout lòt peyi fè l, Afrik di Sid, Etazini, Kolonbi, Sendomeng, toupatou, nou pre pou nou fè l. Pèp la pa ènmi w. Plizyè fwa m tande nou di l pèp la pa, e pèp la pa ènmi n vre. Men se pèp la ki viktim de tout dezòd sa yo. Se Ayisyen avèk tout anvi viv yo k viktim. Nan yo, sistèm nan toujou la. Kesyon. Fè pati. Èske nou se dè nèg ki revòlte pa rapò a enjistis sosyal ke nou t ap sibi? E èske tout moun se sou blòf yo ye, yo kanpe kont Ayiti? Pou moun nan sistèm yo, mwen di yo, ou te gen dwa te vòlè, m konprann, ou vòlè kòb e Petro Caribe a. Nou pa anpil, kèlke grenn. Nou vòlè kòb rekonstriksyon Ayiti a. Nou vòlè kòb kowoperativ yo. Nou kraze peyi a. Nou vann Teleco, nou vann simantri, nou vann minotri, nou vann Enawòl, nou vann, nou kraze Asko, nou kraze tout bagay ki te kab fè peyi e jwenn wout li. Malgre tou m di w, revolisyon an di w, li p ap vin kraze w, li pa vini pou l detwi w. W ap remèt kòb ou vòlè a, e chat ou ye, fò w remèt li. Men n ap pèmèt ou, n ap ba w avantaj tou pou w kab kontinye viv. Revolisyon pa vin touye moun. Revolisyon an vle jistis. Mwen m ap voye mesaj sa pou tout moun. Men kèlkeswa moun ki kanpe anfas revolisyon an, legal ou ilegal, si w kanpe anfas pèp la, anfas peyi a, pèp la ak peyi a ap avanse sou ou. Ke mesaj sa klè pou tout moun. Paske an tout tan e an tou lye, lòd piblik ap triyonfe. Si moun tout kote, tout moun tout kote ap kab jwi sekirite. Si yo vle soti, fòk yo soti. Si yo vle al nan okipasyon, fòk yo ale. Okenn moun p ap kab kanpe pou di non, pa ka pase la. Revolisyon p ap kite bagay sa fèt. Li vin la pou l di Ayiti, pou l di Ayisyen, ke tout moun ap kab viv e vake a okipasyon yo jan yo vle. E kikonk kanpe kont pèp la, kont volonte pèp la pou l viv an pè, kikonk, n ap avanse sou yo. Se sa ki mesaj nou an. Mesaj la se rete mobilize, n ap bay modòd nan jou k ap vin la yo, ensesaman modòd ap bay. Men èske revolisyon an li ouvè pòt li pou tout kalite moun? Sa vle di, kòm nou konstate nan peyi a gen plizyè jenn gason k ame, ki gen zam fann fwa nan men yo, e yo menm tou yo pale de revolisyon, èske si yo di y ap anbrase le pa oprè de Guy Philippe pou in nan revolisyon an, ki repons Guy Philippe a sa? Revolisyon an ouvè pou tout pitit Ayiti. Si w te konn fè mal, ou rekonèt ke w te konn fè mal, ou vle vin fè byen, ou vle vin ede, revolisyon an ouvè pou tout moun. Revolisyon an ouvè pou ou menm ki gen lajan. Si w te vòlè, kounye a w rekonèt ou se vòlè, ou vle ede pou rekonstwi Ayiti a, plas ou la. Byen antandi, ou gen yon dèt anvè sosyete a. E nou pral deside pa rapò a ki kolaborasyon w ap bay, kisa k ap rive. Tankou tout peyi fè l. Revolisyon ouvè pou ni gang, ni bandi a sapat, ni bandi a kravat. Mwayenan ke yo rekonèt ke yo fè peyi a tò. Ke yo pran desizyon pou yo pa fè peyi a tò ankò e pou ede peyi a jwenn e rive nan wout stabilite e devlòpman. Nou pa fèmen pou okenn moun, kèlkeswa koulè. Dayè, nou toujou di l, Jean Jacques Dessalines le Grand, se li n ap swiv. E Jean Jacques Dessalines te ban nou yon bèl egzanp. Li te renmen blan, li montre l avèk Polonè yo. Li te renmen milat, li montre l avèk Pétion, avèk Boiron Tonnerre e tout nèg sa yo. Dayè, se pa paske yo touye l ki fè ke l te antò. E l renmen moun nwa. Piske l te di, et ceux dont les personnes en Afrique, si yo p ap gen anyen. Lè yon seri de moun te vle pran tout richès peyi a. Donk se liy sa n ap swiv. Ayiti ouvè pou tout moun, tout koulè. Se pa koulè, se pa sa w genyen ki fè w pa bon. Se kè w ki pou deside. Se aksyon w ki pou deside. Ayiti ouvè pou tout pitit li e pou tout moun ki renmen Ayiti. Se sa k revolisyon an. Se sa ki revolisyon an. Bon, depi kèlke tan, nou ap eseye chache de moun ke popilasyon an fè konfyans. E nan sans sa, gen plizyè non k site. M ka pale de tankou Wodo Zeni, m ka pale de Lucmane Delille, m ka pale de Wilson Jeudi, m ka pale de Michel Soukar. De moun konsa ke sosyete a site e ki kwè ke moun sa yo se de moun ki renmen Ayiti, ki ka bay kout men. Eske on estrikti konsa, de patriyòt, moun ki vle peyi chanje, eske Guy pare pou ke li met ansanm avèk gwoup moun sa yo pou nou chanje sistèm nan e chavire sa k la? Mwen toujou di l Guerrier, mwen menm se pèp mwen ki chèf mwen. Si se sa k volonte pèp la, si pèp la manifeste volonte l, kiyès mwen ye pou m pa ta aksepte sa pèp la vle? Sèl sa m ap mande tout moun ki gen aspirasyon sa yo, m ap di yo, antre yo, nan anndan yo, poze tèt yo kesyon an, kisa yo pre pou yo fè pou Ayiti? Nan repons lan, se lè batay pèp la kòmanse, n ap wè kijan yo kanpe. Èske y ap kanpe an kachèt oubyen an kan, ap tann si sa bon pou yo di wi yo te la? Non. Èske oubyen èske y ap met men yo nan pat la? Èske y ap met vi yo sou tab la? Nan sa Ayiti ye la, l mande tout moun ki vle vin lidè, met vi w sou tab la. Si w poko kab met vi w sou tab la, ou poko pre pou chanjman sa a. Men met vi sou tab la vle di kisa? Swa pli klè. Met vi sou tab la vle di kisa? Sa vle di pre pou batay nan nenpòt ki sikonstans pou Ayiti. Kèk moun pa vin di m wi, se entèlektyèl mwen ye, se avoka m ye. Fidel Castro se te yon avoka li ye. Men lè peyi l te bezwen l, li kanpe. Che Guevara se te medsen l te ye. Li pa konn anyen nan zam. Men lè kòz la mande pou l batay, li batay. Mwen mande moun sa yo yo menm tou, èske y ap chita pale oubyen èske yo pre pou yo met vi yo sou tab la? Lè sa a m ap pran yo oserye. Ou abitye fè de gwo mouvman konsa deja, n sonje 2003, 2003, 2004, kalite batay ke w mennen fas avèk Lavalas la. Ou eseye l resamman la, 2 mwa aprè, ann di 3 mwa aprè ou soti dan prizon. Men èske jodi a, nan kad revolisyon sa ke w ap pwone a e ke pèp la pare pou li a, èske Guy Philippe gen mwayen politik li oubyen li kwè ke mwayen politik li an wout pou n rive ateri mouvman sa a, pou n debarase, selon sa w di, dans un premier temps peyi a de ekip trèt sa yo ki ap viv, jan w di l lan, sou label anbasad amerikèn e le Core Group. Èske mwayen politik ou, ou genyen l, Guy, pou ede peyi a soti nan sa l ye a? Revolisyon e mouvman pou chanje Ayiti a gon chans. Mwayen politik depann de pèp la. Si pèp la pre, si pèp la patisipe jan n mande l patisipe a, wi nou pre. Pèp la gen anpil pou l wè ak sa k pral pase la. Pèp la gen anpil pou l wè ak nan kisa Ayiti pral tonbe nan kèlke mwa. Donk se pèp la k ap deside èske l ap kite yo sakrifye ewo l yo? Èske l ap kite yo sakrifye tout moun k ap batay pou yo? Èske yo prè pou yo kanpe pou tout bon, pou yo batay pou tèt yo, pou pitit yo e pou peyi yo? Donk wi, m kwè nan pèp ayisyen an. Wi, m kwè ke pèp sa a fatige, l bouke, l vle chanjman. Wi, nou gen mwayen politik nou, si pèp la reponn jan l sipoze reponn, tankou moun. Men gen moun yo ap tande la, kijan moun, kijan pou moun yo, paske m pa konnen non si se vre ke. Ou vle konnen kijan pou yo reponn? Lè revolisyon an bagay, nou konn tout moun ki reprezante sistèm nan, netralize moun ki reprezante sistèm nan. Fòk nou netralize yo. Fòk nou pa jwe avè yo. Fòk nou pa nan griyen dan ak nèg k ap kraze peyi. Guy depi aprè 86, pèp la pa janm fè sa. Pèp la pa janm enplike l nan bagay sa depi 86 non. Depi aprè 1986. E poutan pèp la toujou enplike l an pati wi. Non. An 2004, le Grand Nord te enplike l wi. An pati. Èske yo te mare moun yo? M te wè lè n rive Hinche, lè n rive Okap, lè n. Non, moun yo, lè yo rive, moun yo aklame yo. 2004 la. Guy, lè moun yo rive, yo aklame yo. Men moun yo al pran moun yo al kote yo kache a. Depi apre 86 mouvman makout, dechouke makout. Jodi a, imajine w, moun yo nan tout, yo nan restoran, yo nan otèl, yo nan machin yo, yo gen polisye avèk yo, yo nan tout aktivite, yo nan antèman, yo nan tout, m pa santi kòmsi pèp sa a an lye e plas, ou plis wè pa egzanp, de twa ti abolotcho, menm jan l te fèt yè, w ap gade de gwoup jenn gason a jenn fanm k ap goumen, on kan pou Majorie Michel, lòt kan an pou Gérald Gilles. Sa vle di jodi a, èske w panse nan nivo moun yo grangou la, nan nivo kòmsi moun yo ap chache pyas la, Èske w panse ke moun sa yo, y ap in on batay konsa oubyen y ap tann ke lidè a mennen yo kote pou yo mennen l lan? Lidè a pa non Mesi. Lidè a pa Jezikri. Lidè a pa yon sovè. Mesi pa egziste nan batay revolisyon. Pa gen okenn Mesi k ap vin libere pèp ayisyen. Se pèp ayisyen an k pou libere tèt li. E pa janm bliye, Ayiti pa Pòtoprens. Ayiti pa Pòtoprens. M p ap pale sèlman ak moun Pòtoprens. Nan kèlkeswa ti komin, ti vil ou ye a, ou konn kiyès ki reprezante sistèm nan. Ou konn kiyès k ap travay pou sistèm nan. Netralize l lè lòd la bay, lè konsiy nan ba l. Netralize l. Tout moun ki kanpe anfas nou, kèlkeswa rad li met sou li a la, si l kanpe anfas pèp la, se yon ènmi l ye. Pa gen okenn moun la a jodi a la a k ap di k ap kanpe pou l defann sistèm sa a, pouvwa sa a, nèg 9 tèt sa yo, pou di m se pa vòlè l ye, si se pa vòlè parèy nèg sa yo l ye. Tout Ayisyen konsekan, tout moun ki vle chanjman, konn wòl li e konn plas li. E pa chita lakay ou. La a gen 2 kan k ap fèt, fòk 2 kan an fèt. Moun ki moun sistèm nan ak moun ki kont sistèm nan. Lòt moun ki kanpe k ap pran pòz, analize, fè bèl bagay, konnen se moun sistèm nan yo ye tou. Yo la pou yo destabilize moun. Yo la pou fè pèp la pa anvi fè travay li, pa fè travay li. Yo la pou y ap fè move, bay move enfòmasyon. Donk se 2 kan. Se moun ki renmen Ayiti, moun ki vle chanjman, ak moun ki kont Ayiti, moun ki se tchoule, restavèk, ke l te yon entèlektyèl, ke l te gen kòb, ke l te yon pèp, ou ke l te polis, ou ke l te militè. Sa k pral sou ou a p ap deside ki moun ou ye, ki respè pou genyen. Se sa w vle fè a k ap deside kiyès ou ye. E se nan sa a n rive jodi a si n vle chanje Ayiti. Si n vle sove Ayiti, se pou pèp la kanpe e defann sa pou l defann e netralize tout moun ki pou netralize. Fòk nou netralize yo. Pa sipoze gen jwèt. Nèg la pa kab fin vòlè tout bagay nou, nou konn se vòlè l ye. Li pa kab piye, kraze, tiye inosan. Nou konn se sa yo ye. E pou n kanpe ap gade yo. Pa gen bagay konsa. N ap netralize yo. Kèlkeswa sa yo gen sou yo a. Antouka, m konnen Conatel ka voye fèmen emisyon ankò sou Ini FM, paske an Nou pa fè vyolans. Vyolans nan nou. Depi w di moun yo. Non, depi w di moun yo. Èske m di atake? M di netralize. Yo ka pran l nan lòt sans. Paske e pa premye fwa atake. Ou gen lè pè. Guerrier. Nayiv, m te. Guerrier a, menm Guerrier a monchè, Guerrier pa chanje. E m ap gade. Tig la genlè pèdi, pèdi grif li. E menm li menm nan. Dayè ou wè nèg yo atake m anpil, m pa di anyen. Ariel voye 2 manda ban mwen, epi men mesye sa yo fèmen emisyon sou Radio Mega. Bon kounye a erezman m te gen lòt medya ki toujou la avèk mwen. M ap pran 5 kesyon nan piblik lan, men se pa mesaj. Pa rele non, se pa mesaj m ap pran kesyon. Guy, dènyèman, CPT an, atravè Leslie Voltaire, li estime ke ameriken gen lè pa anvi ba l twòp sipò vre, jan Garry Conille te eksplike sa avan l ale a. Mesye yo mande Alba, Venezuela, e avèk plizyè lòt manm peyi, avèk Kiba, 2 peyi ki nan Alba, e Alyans Bolivaryèn pou Lamerik, li mande mesye yo sipò, li mande Venezuela sipò. Ou menm, kòm ansyen militè ki konnen, pa egzanp, sa Amerik Latin nan ye, èske w gen yon reyaksyon fas avèk demand Leslie Voltaire la? M panse premye bagay pou Leslie Voltaire ta fè, se ta ekri Kongrè ameriken, prezidan ameriken pou mande yo retire anbargo ke yo genyen sou zam nan, ki fè lame Dayiti pa kab jwenn zam pou l batay pou sekirite peyi a, ki fè lapolis pa kab jwenn zam pou l batay pou sekirite peyi a. Premye bagay pou l ta fè, se mande ke tout kòb y ap gaspiye yo, pou yo bay Ayiti l kòm èd, si yo vle, kòm don, pou nou menm nou kab ranfòse lapolis nasyonal, lame Dayiti e BSAP. Mande Kenya retounen lakay li, paske nèg yo pa vin fè anyen la. Mande pil fòs etranjè sa yo retounen lakay yo. Dabò, anvan pou pale de Alba, de Venezuela, de peyi sa yo ki kwè anpil nan kesyon ke peyi souvren yo, ke l Venezuela, ke l Nikaragwa, ke l Kiba. Dezyèmman, Mesye Voltè pale 2 mwa. Kisa l vle fè nan 2 mwa? Li vle kenbe pouvwa a? Nou pap kite l kenbe pouvwa a. Li ta vle fè asote pouvwa a pou l kenbe pou plis tan? Guy ou nan batay wi. Ou wè lwen wi. Li ta renmen asote pouvwa a. Non, se sa k fè w wè Lavalas voye yon mesaj, o wi, li ekate l de konsèy sa a, de bagay Lavalas. Pandan li di l ekate l de konsèy sa a, pòt pawòl li li menm ap apiye konsèy la e mwayenan ke 3 manm sa yo ta mete yo deyò. Epi lòt la li menm ki gwo lavalas, l ap pran desizyon sa a. Alò w ta kwè nan bagay sa yo? Pa gen bagay konsa k ap, pa gen kado k ap fèt. Pa gen kado k ap fèt. Nou Amerik avèk Lafrik. N ap bezwen fè koperasyon avèk peyi. N ap jwenn bon jan èd peyi sa yo. Nou avèk peyi sa yo. Men pa nan afè jwèt. E blan pouvwa se nan men blan. Demen l revoke w, kounye a sa pou jwe ak moun. Pa gen moun k ap pran sa. Okenn moun. Ay. Guy gon la. Si blan vle revoke yo. Si blan vle demen. N ap pran 5 kesyon piblik lan. Gon moun ki di m li anba tant lakay li paske mwa sa dwe espere èske fò yon bagay paske l ap kwit toujou. M pa di yo nan lontan non, byento, nou menm, mwen menm, tout Ayisyen, tout pèp la, pou kèlkeswa sa yo gen anba men yo a, pran l, pou n pran lari a pou n al defann peyi a. Si yo vle touye nou tout, ann fè yo touye nou tout. E yo pa ka touye nou tout. Nou menm ki kite kay nou, kèlkeswa kote nou ye a la, ke yo fè n kouri, mwen pwomèt nou n ap retounen lakay nou. Men fòk nou batay tou pou nou tounen lakay nou. Yo mete n deyò. Nou tout, gon pakèt moun ki nan lari. Al nan palè a, palè a e pou nou li ye wi. Al nan vila dakèy, se pou nou yo ye wi. Nèg yo kab fè tout tenten yo fè, yo pa vle ban n sekirite, lè yo peye yo touche pou yo ban n sekirite, yo pa vle, pa gen okenn volonte politik pou ede pèp mwen retounen lakay li, ede timoun al lekòl, ke swa nan lise Jan Jak, nan lise Tousen, oubyen nan lise dè jèn fi ou Marijàn, oubyen lòt tout lòt kote nan peyi a timoun pa ka al lekòl, epi yo alèz lakay yo, y ap fè reyinyon, y ap fè rankont, e pa janm gen yon pèp ki anvayi rankont sa yo. Bagay sa yo fò n fè l sispann. Fòk tout kote yo pase pou yo santi yo, yo pa alèz. Fò n fè yo santi yo pa alèz, menm jan nou menm nou pa alèz la. Donk wi, byento, frè pa m, sè pa m, kèlkeswa moun ki voye bagay la, byento nou tout fòk nou fè sa n gen pou n fè pou tèt nou, pou pitit nou, pou peyi nou. Nou tout ap pran lari a, byento. Byento. Guy, ou te nan prizon kòm senatè eli, ou libere 79 mwa aprè, ou jwenn yon pèp ki te tou pare ap tann yon lidè ke yo pa t ka jwenn. Gras a swaf sa a, ou fè 4 rantre triyonfal, Okay, Jeremi, Gonayiv, Wanament elatriye. 6 fevriye 2004, majorite pèp la t ap tann ou ak moto vin rankontre w Petyonvil pou w al enstale w Palè Nasyonal. Ou deplase, èske ou panse jodi an revolisyon ala Gandhi ou ala Martin Luther posib an Ayiti? Kisa ou genyen de konkrè, vreman de konkrè, 1, 2, 3, pou nou soti, pou soti pèp la nan eta sa a, e se kesyon sa. Revolisyon ayisyèn nan se revolisyon ayisyèn l ap ye. Nou pa gen pou nou kopye sou okenn moun. Dayè si nou ta kopye, nou ta kopye sou Desalin. Se sèl li ki fè yon vrè revolisyon. Sèl Desalin ki fè yon vrè revolisyon. Donk si nou ta gen yon revolisyon pou nou kopye, se pa Desalin nan nou t ap kopye. Dayè se li ki sèl vrè revolisyon. Ni fransèz la, ni amerikèn nan, se de mouvman reyaksyonè yo te ye. Donk revolisyon, si n ap chwazi yon revolisyon, se pa Desalin nan pou nou ta pran. Men, semèn sa a nou va fè revolisyon n selon tan an, selon epòk la. E mwen di tout moun ret tann. Foubi sa yo gen lakay yo, prepare sa yo gen lakay yo, kèlkeswa sa li ye a la, peyi a gen pou fè apèl a yo. Nou swete ke yo kanpe pou yo swiv. Paske si yo pa swiv, tout rèv nou ap mouri. Tout lidè, plizoumwen k vle kanpe anfas sistèm nan ap mouri. Se sèl sa m ap di yo. Gon lòt zanmi ki di, e bon m pa konprann kesyon misye a, petèt m ap poze l men m pa konprann li tou. Mande Guy pou nou, poukisa l te pran zam kont la repiblik? Ki repiblik? Repiblik Aristide ki te fè yon eleksyon k pran 100 pousan nan eleksyon? Ki repiblik? Repiblik Aristide ki fè 23 mil sòlda ameriken rantre sou sòl nasyonal la? Pou ba l on pouvwa? Ki repiblik? Repiblik ki fòse Aristide ak Preval vann Enawòl, simantri, minotri, kraze kowoperativ, kraze tout richès peyi a. Ki repiblik l ap pale a la a? Nou te kanpe o non de la repiblik pou nou kanpe deriv Aristide t ap fè yo a la a. E depi moun ap fè menm deriv sa yo, fòk nou rekanpe yo ankò. An 2004, m pran zam kont yon diktatè. E an 2024, m prè pou m fè nenpòt ki bagay, ankò yon fwa, kont sistèm sa a. Tanpri mande kòmandan Guy Philippe pou mwen eske li prè pou l arete tout moun ki patisipe nan ensekirite menm si moun nan ta zanmi l oubyen pwòch li, eske l prè pou l mande Etazini voye dyaspora k ap voye zam an Ayiti pou yo jije yo? M pa gen zanmi, m pa gen alye ke pèp mwen. M pa konn konbyen fwa pou m di l, sèl pèp mwen ki alye m. M pa gen okenn lòt moun ki pa kab pran kòd, ke yo pa kab netralize si se pou enterè Ayiti. Donk si yon moun di w sa, ou mèt di l, Guy Philippe di l pa gen zanmi. Guy Philippe di li menm se sèl Ayiti l konnen, sèl pèp li l konnen. Se sèl sa m ap chèche, bonè pèp mwen. Donk pa gen yon moun ki pa ka pran kòd si w kontribiye nan kraze peyi a. E mande kòmandan Guy Philippe pou nou, èske vrèman nou ka fè pawòl li yo konfyans? Paske nou pran anpil manti deja, dout yo anpil, ki garanti ou ban nou e nou se pa rive ou bezwen rive pou kont ou menm jan plizyè zòt konn fè? M ap di li, si m te vle pouvwa pèsonèl, m te gen ase de pouvwa an 1999, 2000, lè m kanpe pou m di non yo pa kab tiye peyizan sa a pou tèl pou yo fè inivèsite Taba la. Lè m kanpe m di non yo pa kab met kawotchou nan tèt on komisè an inifòm avèk 2 polisye avè l pou yo fè kesyon politik. Mwen kanpe kont on sistèm, mwen kanpe kont on enstitisyon, mwen kanpe kont on pouvwa pou m reklame sa m sipoze reklame pou enstitisyon an. Menm enstitisyon an pa t konprann li. Men se pou li m t ap batay. Donk si m te vle pou tèt mwen sèlman, m t ap rete jwi tout privilèj. Moun ki te la an 2000 yo konnen pa t gon moun, pa t gon komisè, pa t gon polisye ki te gen plis pouvwa ke mwen. Pa t gon moun ki te gen plis polisye ki te renmen l, ki te kanpe dèyè l. Enstitisyon se enstitisyon m ye. Mwen kanpe kont sistèm nan paske enjistis t ap fèt. Donk se pa pouvwa pèsonèl mwen te bezwen. An 2004 mwen rantre, lè tout klas politik la te vin rankontre m Sendomeng. M di tout klas, pa gen youn la ki ka pèmèt yo di se pa vre. M ap site non yo, si yo ta di l. Lè etidyan yo te kanpe, lè sektè ekonomik ayisyen an, moun ki gen kòb yo, te vin Sendomeng, yo tout te vin mande m tanpri souple, depi kri de Vètyè, n ap fè manifestasyon, anyen pa kab fèt, vin ede nou. Mwen di yo wi m ap rantre an Ayiti. M te an egzil wi. M ap vin batay, m ap bay vi m, mwayenan nou pwomèt mwen ke devlòpman andojèn nan ap vin yon reyalite. Nou p ap enpòte ankò, n ap pwodui. Ke lame Dayiti ap retounen, ke pèp la ap gen sekirite. E m di yo mwen menm m p ap pran pouvwa. Pa gen anyen k ap fè m pran pouvwa paske m fè mouvman militè an 2004. Tout moun panse se blòf m t ap bay. Tout moun di a Ayisyen pa konn fè sa. Sa pa konn fèt nan listwa. Nèg ki rantre triyonfalman ak zam nan l ap pran pouvwa. Mwen rantre triyonfalman ak zam m pa pran pouvwa. Lè tout pèp mwen te kanpe devan katye jeneral pou l ap di Guy Philippe pran pouvwa. Kounye a pa gen lòt bagay. A se blan ki te di l pa pran l. A se tyoul blan. Al te al nan rankont ak anbasad amerikèn. Tout toujou ap chèche yon ekskiz pou montre ke yon nèg pa gen dwa renmen peyi l, yon nèg pa gen dwa respekte mo l. Mwen, mwen respekte mo m. Mwen, lè m di m ap fè yon bagay, mwen fè l. M respekte peyi m, m respekte pèp mwen, m respekte istwa m. Donk wi, si m bay yon mo, m ap respekte l jiska lamò. Jisteman, e se mo sa a petèt anpil moun toujou kritike paske an 2004, e yo di ou te konpoze avèk 2 apatrid nan sektè ekonomik lan. Menm moun sa yo e ke w ap denonse jodi an, aprè depa Aristide, kriminèl sa yo, yo pran pouvwa a, yo pran e sektè ekonomik lan, estrikti ekonomik leta a, yo pataje l, genyen ki pran APN, genyen ki pran dwàn, genyen ki pran DGI. Èske pe aprè mouvman 2004 la, ou estime ke ou te fè on move kalkil, jijman an pa t kòrèk, piske vrè benefisyè yo se te de moun ki te finanse mouvman an, de moun ki te nan sektè prive? Nan sans sa a, m te fè move jijman. Paske m te kwè nan pawòl politisyen ayisyen. M te kwè nan pawòl elit sa a. Pa bliye ke m se yon jèn ofisye. M sot fè yon pakèt tan nan yon akademi nan yon peyi ki montre m lonè, bagay, la parole donnée, fò w toujou respekte l. M te yon jèn ofisye. M pa jèn ofisye sa ankò. E m pa kwè nan elit politik pouri, ni ekonomik pouri sa ankò. Sèl erè m te fè se ke m pa t pran pouvwa a. M te pwomèt, men m te dwe pa respekte pwomès mwen. Si m te konn nèg sa, si m te konprann li. Mwen te jèn, mwen fè erè sa. E erè sa p ap janm fèt ankò. On lòt oditè mande, ekip ou a, nou te plen zam nan men nou pou nou te fè mouvman 2004 sa yo. Èske zam sa yo nou te remèt yo oubyen nou toujou an posesyon de zam sa yo ke nou te fè mouvman an 2003, 2004? Bon, m panse se dènye kesyon an. Donk sa m ap di w la se ke tout moun ki te batay avè nou, nou menm, se te militè yo te ye. Tout zam ki te nan men yo se zam legal, se lalwa ki ba yo l, se lakonstitisyon ki ba yo l. Se militè ak polisye ki t ap batay. Se nou ki kòmanse batay la. Nou vin rankontre avèk nèg Gonayiv yo, yon ekip nèg vanyan ki vin ede n mennen batay la pou n libere Ayiti. Donk kiyès ki gen dwa mande militè remèt zam li? Sèl militè, sèl lame Dayiti gen dwa gen zam de gè an Ayiti. Se sa konstitisyon an di. Donk kounye a la, si n bezwen poze kesyon sa a, rele pil militè sa yo, pil polisye sa yo ki te nan batay la, mande yo kisa yo fè ak zam ke leta di yo gen dwa genyen nan men yo a, ke konstitisyon an di ke yo gen dwa genyen nan men yo a. Donk kesyon de zam moun nan ap pale a, m vin di l, sispann ti tenten sa, ti radòt sa. Si se pou zam ki pou pran ankò, n ap repran zam. Met sa nan tèt ou. Pa gen moun ki vin jwe ak okenn moun la. Pa gen moun k ap vin kraze Ayiti la epi ap vin pale de zam, de zam. Lè n pran zam pou n ap touye pèp mwen an, nou konn ezite? Lè n pran zam pou n ap boule pil timoun anndan machin yo. Lè n pran zam pou n ap asasinen 7 besap. Lè n pran zam pou n ap asasinen inosan toupatou, nan Okay, nan Jeremi, nan Wanament. Paske y ap mande pou yon pi bon Ayiti. Gen moun ki konn di n remèt zam nan? Pa gen moun k ap vin remèt zam la. Si yo gen zam. Depi se pou Ayiti l ap travay. Depi se pou byen peyi a. Donk pa vin sispann pale de bagay sa. Bagay sa pa fè m ni cho ni fwa. Guy, pèp la pare, yo tèlman pare, yo mande m pèsonèlman, je suis pas le seul, yo pale a plizyè lòt jounalis, e moun yo mobilize paske y ap soufri.